Auditeur et auditrice actuellement à l'écoute, w ap koute frè w an Kris Marc Similien ki non sèlman vle salye w kòdyalman nan non Jezi, men ankò vle pataje avè w le message de la parole de Dieu. Tit mesaj mwen jodi a. Se byen ke n ap viv nan mond la, nou pa dwe janm swiv sa l ap fè ki pa bon. E tèks ki an rapò avèk mesaj sa a, n ap jwenn li nan Matye 5 vèsè 16 ke m pral li pou nou. Matye 5 vèsè 16. Kite limyè nou briye konsa devan moun, pou yo ka wè bon zèv nou yo, epi pou yo ka bay Papa nou ki nan syèl la glwa. Pawòl Senyè a. Ke Letènèl Bondye nou an, k ap viv nan syèl la, Li beni pawòl sa a nou sot li la a pou edifikasyon nanm chak moun k ap koute nou. Maintenant, prions Dieu. Éternel notre Dieu, bon Papa nou ou menm ki nan syèl la. Men nou vin mentnan devan w Senyè, non sèlman pou nou rann ou gras pou tout sa w fè pou nou antanke sèvitè e sèvant ou, men ankò pou nou remèsye w de opòtinite ke w akòde nou an pou nou kapab pataje ansanm avèk pitit ou yo pawòl ou Senyè. Fè de tèl sòt ke Sentespri ou kapab ede nou a sèvi de pawòl sa nou pral tande a pou edikasyon nou osi byen ke pou koreksyon nou, afen ke panse nou yo, pawòl nou yo e aksyon nou yo a toujou konfòm a ta volonte. Senyè, nou mande w pou w avèk nou pandan tout ti moman sa nou pral pase ansanm nan. Pèmèt ke moun k ap tande nou yo, yo kapab resevwa yon nouriti pou fwa yo, yon limyè pou esperans yo, e yon vrè amou ki kapab anime kè yo, pawòl yo e aksyon yo. Nou priye w konsa, Papa m, se pa ke nou bon, nou pa gen okenn merit, men nou priye w o non de ton Fils Jésus de Nazareth, ki genyen tout glwa, tout onè e tout majeste o syèkle dè syèkle. Amèn. Tit mesaj mwen jodi a. Se byen ke n ap viv nan mond la, nou pa dwe janm swiv sa l ap fè ki pa bon. Auditeurs et auditrices actuellement à l'écoute, lese m raple nou ke bi prensipal tout kretyen otantik se pou on jou yo wè yo ansanm avèk notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ, swivan sa lapot Pòl di nou nan Filipyen 3 vèsè 20. Li di nou konsa ke nou se sitwayen peyi ki nan syèl la, ce qui signifie kote n ap viv kounye a isiba a, se pa peyi nou sa. Men pou sa kapab posib, kretyen an fèt pou l pa janm dekouraje, pou l mennen yon vi ki toujou agreyab a Dye pandan peryòd long ou kout ke l ap pase sou tè sa a. Pa bliye ke lè w ap viv sou tè sa a, ou gen pou w fè fas a tout sòt de tantasyon posib. E ankò, ou gen pou w viv nan yon mond ki toujou ap chèche pou l sedwi w. Car mond sa a, li ofri tan de choz ki pa bon, Kolosyen 2 vèsè 8. Li klè ke mond sa m ap pale nou la, li fòme yon sòt de sosyete ki trè etranje a Bondye ke n ap sèvi a. E etandone nou kondane pou n viv ladan l jiskaske nou mouri pou nou rankontre avèk Senyè a, kisa nou dwe fè pou ke byenke n ap viv nan mond lan, men pou n pa janm swiv sa l ap fè ki pa bon? Jan 17 vèsè 16. Se sa nou pral wè kounyela. Frè m avèk sè m yo nan Lesenyè, pou ke nou kapab dè jan k ap viv nan mond sa a, men san ke nou pa kite mond sa a detenn sou nou, premyèman, men sa pou nou fè. Se pou n gen yon fason de viv ki diferansye nètman de la fason de viv dè non kwayan. E fòk nou veye aske nou pa janm asosye nou a bagay ki pa bon ke mond lan ap fè. Eseye evite tout aksyon malonèt e ki kontrè a la volonte de Dye. Kretyen an fèt pou l eseye otan ke posib pou l elwaye dè zèvre de la chè ke lapot Pòl dekri nan Galat 5 vèsè 19 a 21, se bagay tankou enpidisite, enpirte, idolatri, ivwòyri, e an rezime, tout move konpòteman moral ou fizik. Li ta dwe anbrase plis les fruits de l'esprit ke lapot Pòl dekri nan vèsè 22 a, tèl ke lanmou, kè kontan, lapè, labonte, lafidelite, latanperans, etsetera, etsetera. Espri ògèy fò evite l atoupri, osi byen ke lanmou pou byen materyèl. E nou fèt pou n toujou an premye lye chèche le royaume et la justice de Dieu, konfòmeman a se ke Labib di nou nan Matye 6, vèsè 33. An fen de kont, fòk kretyen an toujou fè yon diferans nèt e klè antre moun k ap sèvi Bondye avèk moun ki p ap sèvi Bondye. Gen ankò yon lòt choz ke m ta vle nou pa janm bliye, sè ke kretyen an, li fèt pou l non sèlman fè yon ripti total avèk sistèm de vi pratike pa lemond la, men ankò li fèt pou l vijilan kontinyèlman pou ke li pa retounen ankò nan sa l te ye avan an. Car Labib di nou nan Lik 9, vèsè 62, tout moun ki kòmanse yon travay pou Senyè a, epi ki gade an aryè, ebyen moun sa a pa pwòp pou le royaume des cieux. Frè m avèk sè m yo, il est vrai que nou aple a renmen moun ki abite bò kote nou. Men an menm tan, nou fèt pou nou rejte tout valè e sistèm ki pa konfòm avèk la parole de Dieu. Car en tant que lumière du monde, nou fèt pou nou veye aske nos konpòteman toujou diferan de moun ki zanmi dyab la. Men, an menm tan tou, nou fèt pou nou fè tout ce qui est possible pou nou ramne moun sa yo a Dye. Raple nou toujou le conseil de Paul nan Efezyen 5 vèsè 8. Li di nou konsa, otrefwa, nou te nan fènwa, men kounye a nou se limyè dans le Seigneur. Donk nou dwe mache kòm des enfants de lumière. Finalman, kretyen an fèt pou l aprann a éviter les œuvres de la chair pou l kapab viv selon la volonté de Dieu, de telle sorte qu'aux yeux de tout le monde, li parèt yon moun ke si l ap viv, se pa li menm k ap viv, men byen Kris k ap viv nan li menm. Galat 2, vèsè 20. Dezyèmman, kretyen yo fèt pou yo konnen ke yo gen yon wòl pozitif ke y ap jwe nan mond sa y ap viv la, yon mond si pèvè e si mechan. Nou fèt pou nou sèvi de modèl a moun ki pa kwè nan Jezi, afin ke yo kab chanje atravè notre manière de vivre. Nou fèt non sèlman pou n fè prèv de sajès osen de sosyete sa n ap viv la ki alafwa mechant e imoral, Efezyen 5 vèsè 15, men ankò nou fèt pou nou fè prèv de yon konpòteman ki konfòm a la volonté de Dieu. Lemond n ap viv la fèt pou wè nan nou de jan ki non sèlman soumèt antyèman a Dye, men ankò k ap lite kontinyèlman kont le peche. E nou dwe osi ap elwaye nou de la koripsyon e pou n ap pwone laverite sou tout se fòm. Pa bliye ke Labib anseye nou pou nou evite tout sòt daktivite ilegal, menm lòske aktivite sa yo ofri nou de avantaj enòm. Kretyen an li kapab osi pwofite de prezans li nan mond sa a pou l preche o non kwayan le message du salut. Alaverite, frè m avèk sè m yo, pwoblèm nan pou nou, se pa pou n abandone antyèman lemond, byen okontrè, lemond bezwen nou pou repantans li, lemond bezwen nou pou nou pale yo di sali. Sa ke Jezi vle, se ke pandan n ap viv nan mond sa a, nou ranpli le ròl de sèl e limyè di mond, Matye 5, vèsè 13 a 16. Sèl la, lòske l rantre an kontak avèk nouriti la, li ba l gou. Limyè la fèt pou l plase yon kote pou l eklere tout moun ki alantou. Car, nan Matye 5, vèsè 15, nou aprann ke yo pa limen yon lanp pou mete l anba yon mamit, men yo mete l sou yon etajè pou l kab eklere tout moun ki bò kote l. Kòm mwen te di nou deja nan tout mesaj ke m preche, Nou fèt pou n rayi mansonj, men pa nesesèman moun k ap fè manti a. Nou fèt pou n rayi livròyri, men pa nesesèman moun k ap bwè a. E nou fèt an jeneral pou n rayi lepeche, men pa moun ki komèt peche. Kan tout moun sa yo bezwen nou pou nou pale yo de Jezi e di sali etènèl ke Bondye ofri gratitman a tou lemonn, endistenkteman, san diskriminasyon okenn. Lapot Pòl gen rezon lè l poze kesyon sa a nan Women 10, vèsè 14. Kijan y ap kwè nan Jezi si yo pa tande pale de Jezi? E kòman y ap tande pale de Jezi si pa gen moun ki preche? Il fo ke gen moun k ap preche, e se tach nou, nou menm k ap viv nan mond la. Se jisteman rezon sa a ki fè notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ, piske l konnen ke disip li yo, menm lòske yo pa moun lemonn, men etandone ke y ap viv nan mond la, ebyen yo gen misyon pou yo ramne moun ki nan mond la a Jezikri par la conversion ou la nouvelle naissance. Donk pou sela, men sa Jezi te mande Papa l nan Jan 17 vèsè 15. Mwen pa mande w pou w retire yo nan mond la, men pou w pwoteje yo anba Satan. Paske yo pa moun lemond la, menm jan mwen menm m pa moun lemond la. Alelouya. An konklizyon, nou kapab konstate ke nan mond mechan sa n ap viv la, genyen yon diferans antre moun k ap sèvi Bondye avèk moun ki p ap sèvi Bondye. Men etandone ke notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ, li mande nou pou nou ale partou dans le monde pou nou ka preche la bòn nouvèl, nou kapab di ke nou gen plas nou nan milye mond sa a, men san ke nou pa imite atitid e pratik imoral ke moun k ap viv san Bondye nan mond sa a ap fè. Sa ke nou bezwen antanke brebi vivan au milieu des loups, suivant les paroles de Jésus lui-même nan Matye 10 vèsè 16, se pou nou dè modèl pou antouraj nou, keseswa nan pawòl nou, nan konduit nou, nan amou nou, nan fwa nou e nan pirte, 1 Timote 4 vèsè 12. Nou fèt pou nou veye aske nou pa janm swiv moun k ap fè bagay ki pa bon nan sosyete ke n ap viv la, pou n pa imite yo. E nou fèt pou n toujou genyen le respect de Dieu, le respect de la vie familiale e yon konduit trè ekilibre ki anime par le Saint-Esprit. Limyè nou fèt pou l briye devan tout moun ki pa bon nan sosyete a, pou ke yo kapab wè byen ke nou fè, epi pou yo glorifye Dye à cause de nos bonnes actions. Lapot Pòl nan Timote 4 vèsè 16, li konseye Timote pou Timote veye sou konpòteman ni, pou l veye sou ansèyman n e pou l pèsevere nan tout sa l ap anseye yo. Car lè l aji konsa, non sèlman l sove tèt pa l, men l sove moun k ap koute l. Frè m avèk sè m nan Lesenyè, si nou swiv konsèy sa a ke lapot Pòl bay Timote a, nou kapab, premyèman, fyè dèske nou nan mond sa a pou n preche a moun ki pa konvèti la bonne nouvelle du salut, ki se la grande commission. E dezyèmman, nou kapab fyè osi dèske n ap viv nan mond la, men nou pa moun mond lan, piske se lapot Pòl menm ki di nou nan Filipyen 3, vèsè 20, mond sa a se pa peyi pa nou, nou se sitwayen peyi ki nan syèl la. Ke Bondye nou an, nan gras li e nan amou enfini l lan, ede nou a kapab viv nan mond sa a, san ke nou pa lese l enfliyanse nou nan sa l ap fè ki pa bon. Qu'il en soit ainsi pour vous. Amen. Se te avèk nou frè nou an Kris Marc Similien, ki vle kite nou avèk pawòl sa ke nou jwenn nan Nonb 6, les versets 24 à 26. Se pou Seyè a beni nou, se pou l pran swen nou. Se pou Seyè a fè nou santi li avèk nou, se pou l gen pitye pou nou. Se pou Seyè a fè nou wè jan li renmen nou, se pou l ban nou kè poze. Pandan ke m ap remèsye nou dèske nou t ap koute m, mwen vle envite nou pou n toujou avèk mwen nan tout lòt emisyon m yo. Si mesaj sa a te ede w, pa kenbe l pou ou sèlman. Pataje l ak yon zanmi, yon moun ou renmen anpil, ou nenpòt lòt moun ki bezwen tande yon bagay konsa. An menm tan, Mwen vle envite w abòne avèk chanèl la e aktive klòch notifikasyon an. Konsa, w ap kab resevwa plizyè lòt mesaj sou lanmou ak lespwa tankou sa a. An menm tan, kite m di w ke nan fen videyo sa a, mwen mete youn k ap pèmèt ou koute lòt mesaj ki nan chanèl sa a. Etan done ke mwen konnen deja ke w ap renmen li, mwen remèsye w anpil epi tanpri pa ezite pataje kòmantè w yo avèk mwen. Bondye beni w. Amèn.